Bonswa tout fanatik k ap gade Show Lakay e nan moman la, sa pral depan de lè w ap gade Show Lakay. Donk jodi an la, nou gen 2 gogo bout tonton atis ansanm avèk nou e ki se Gina Officiel e Bwaron Fòkè. E pa sa? Donk e m konnen ke nou pa konnen ase de yo menm, men se yon bèl koup, malgre yo pa twò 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 livre yo sou nèt la, men nou konnen yo deja. Donk yo pral pale de yo menm pou nou konn kiyès yo ye egzakteman. Aprè sa pou nou antre nan pati kiltirèl m konnen nou renmen anpil la. Donk m konnen Show Lakay nan moman an se meyè show. Se meyè show. N ap pran Gina anvan. Donk Gina e pale avèk fanatik yo e bay vrè non epi kiyès ou ye an swa. E bonswa mes amours, kòm nou konnen l deja, se aktris pa nou an Gina, ok. Bon, m panse fanatik yo konn anpil bagay de mwen deja, ok. E non an yo pa konn vrè, ou di Gina. Yo konn vrè non m. Vrè non se Gina? Gina, non, vrè non se Esther Dominique. Oh, ou pa di l. Ok, so yo konnen l Men m pa t konnen. E Gina m te konnen. Ou byen konnen l, Nicky. Toutan w ap rele m Esther lè w pa konnen l. Rete vre, babe. Gina m toujou konnen. E vre. Ok, Brown. Oh, mwen menm non pa m se Jean Elie Gilles. E m gen yon ti non yo ban mwen, madanm mwen ban mwen ki rele Brown, Brown Fòkè. E se non sa, se non sa m gen sou chanèl YouTube mwen an. Yeah. E bon li menm li genyen, kòman yo konn rele w ankò? Bwa. Yo gen moun ki rele l Bwa. Gen moun ki rele l Eli. Gen moun ki rele l, ou gon pakèt non. Lòt moun ki rele l Bwa yo asepte? Non, se yon pwoblèm de fè. Yon feyton m te fè, mwen te pote non sa nan feyton an. Ou rele Bwa? Bwawonn oubyen Bwa? Non, Bwa. M te rele nan feyton sa. Ok. Donk, anvan m antre nan lòt kesyon, m toujou poze chak envite ki vin sou plato Show Lakay kesyon sa. Men kesyon an pou nou toulède paske chak moun k ap gade nou la ta renmen tande yon vèsyon apa de nou menm. Kòman yon moun ta dwe viv nan sosyete an? Paske gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo viv avèk vi yo. Gen moun kòmsi swa ki anvye lòt, gen moun kòmsi ki ta renmen e li menm ki posede, li pou ta anlè tout tan. Gen moun tou ki rayi moun pou sa yo posede, ou konprann? E gen moun tou, yo pa bezwen kòmsi gen pwoblèm avè w la pou yo fout w yon kout poud, pou yo detounen l nan vi an. Kòman nou menm nou ta, yon moun ta sipoze viv e nan mond lan, ann di an jeneral? Bon, mwen, m ap di yon brèf bagay, m ap kite tout rès bagay yo pou Brown di. Gen yon ti pwovèb m toujou tande ki di, sa w plante, se li menm ke w rekòlte. Ok, nan mond sa ke n ap viv la, yon moun kòmsi sipoze mete w dwat. Tout sa w ap fè, ou bat pou fè l byen. So, e depi ke w gen yon rèv, ou kwè nan rèv lan, ou travay di pou sa, m panse ke rèv la ap reyalize, e pa panse non. Paske tout sa ou travay, ou redi pou li, pi devan, w ap rekòlte yon bagay. Ou fè byen, pi devan ou rekòlte byen, ou fè mal nan tou. Nou konnen vi an gen karma ladan l. Ok, yon moun pa fèt sou tè an kòmsi pou l ap fè frè ak sè li mal. Si ke w ap mache fè mal, men pi devan, konnen ke w ap peye sa kanmenm. Ou sipoze kòmsi viv byen epi travay, bat pou reyalize rèv ou. Menm jan ansanm avè m, sa fè plis ke 10 an ke m nan sinema, so si m ka la toujou, se paske m te renmen sinema. Menm si m pa t vrèman gen yon espwa, sitou nan peyi ke m t ap viv lan, men kanmenm m kontinye avèk sa ke m t ap fè an, e jiskaske vrèman m vin fè non m e m still ap vanse, m pa janm dekouraje. Ebyen se sa, kèlkeswa sa ke w ap fè nan vi an, ou sipoze fè l byen, ok, pi devan lè ke w reyisi ladan l pou w rete avèk tèt ou haut devan sosyete an. Dakò. Bon e fanatik yo tande w, yo kounye a y ap tande vèsyon pa Brown. Cheri a te di konsa li t ap bay yon brèf bagay men m wè li bay anpil anpil bagay. Mwen menm opinyon pa m sa k m ap di, tout moun p ap janm ka viv menm jan paske ou wè ou gen 5 dwèt sa, yo chak yon longè diferan. Sa vle di ke tout moun p ap janm ka viv menm jan. Bon, sa m di w la, sa vle di yon moun fò aksepte avèk reyalite pa w la, avèk fason de viv pa w la. Yeah. E sa m ap di sèlman. Ok, e kesyon m pral antre nan yon nan manman penba yo kounya. Ok, poukisa lè nou t ap marye nou pa t vle entènèt la konnen? Poukisa? So, pa t vrèman gen yon rezon pou sa non. Se paske, bon, mwen menm fanatik yo konn sa, m se yon moun kòmsi ki trè pèsonèl. M pa yon moun, depi lè m konnen m moute sou rezo sosyo an pou m ap mete vi prive m sou rezo sosyo, m pa stil de moun sa. Se pa kòmsi gen yon rezon, pa gen yon rezon pou sa. Se jis ke. Paske jis aprè yo te vin konnen se te. Wi, se jis ke m pa renmen mete vi prive m sou rezo sosyo. Vi prive m rete vi prive m. Pèsonèl mwen, vi atis mwen rete vi atis mwen sou rezo a, ou konprann? M pa yon moun, se yon aktris ki pa renmen kòmsi mete vi prive l sou rezo sosyo. Ok. Ebyen poukisa, kesyon sa adrese a Brown, poukisa tou ou te kòmsi lè ou t ap marye tou, ou te pale avèk MK nan sans e tankou e li menm ki te marye a Jina? Pase sa te pran entènèt la. E pa ou ki te pale, te di sa? Non. Men poukisa te gen tout pale anpil sa? E pa vre, li pa t ap janm ka konsa, bon se MK ki te parenn maryaj lan. Non, anpil moun te panse e li menm. Non, se jis pale, ou konnen. Ah bon, m panse se te plan ki te monte konsa. Non. Ok, m te panse plan ki te monte konsa. Ok. E pandan nou ansanm nan, ki pi gwo bagay nou fè antre nou menm kòmsi nou regrèt pandan nou ansanm nan? Nou regrèt nou te fè l, ou te kòmsi ki bagay ou te fè Brown ou regrèt ou te fè l, e ki bagay Brown te fè w epi Brown regrèt ke l te fè sa? Ok, sa m te fè l ke m regrèt, on fwa pandan m ap jwe ansanm avè l, kounya la menm nan, m te fè on demi jounen m pa t benyen, kounya bòbòt la te soti pise m moute sou bouch li. M moute sou bouch li, m fwote bòbòt la nan bouch li, depi lè sa l fè nwit la dyare. Oh! Anben l te santi pise anpil. Èske bagay serye w ap pale a? Oubyen w ap jwe? Èske mwen ti cheri? Kounya la, ou vin di bagay sa la. Bagay sa se, sa pa yon pou mwen. Bon, se pa yon pwoblèm. Nou pa, si w vle m koupe pati sa, m ap koupe l pou ou. Ah, men ok. Bon, e ou menm, kisa w te fè Jida ke ou regrèt ke ou te fè l pandan nou ansanm nan? Sa m te fè, gade mwen. Sa m ka di m regrèt m te fè l, paske ou konnen m te gen yon ti pwojè, m te gen yon ti pwojè m te fè laba, yon ti pwojè m te fè laba ki te rele, ki te rele Lavi Nouyòk. E sa te, e pwoblèm kòmsi te pase, ki te pase nan gwoup, bagay sa yo te vin, te vin, te vin mete yon bann pwoblèm nan relasyon nou. E sa m ka di ke m regrèt. Enben relasyon an te manke kraze? Ki te pase. E sa m ka di m regrèt ki te pase. Ok, ok. Apre sa, anyen ankò. Jiska prezan, apre sa, tout bagay ap fonksyone byen. Ok, trè byen. Ok, e avan w te renmen avèk Gina, èske w te renmen gason? Oubyen? Non, monchè, non. Ni ou pa t renmen fi tou, Gina? Non. Sa vle di, menm si ou pa t jwenn Brown, donk ou t ap toujou chwazi yon lòt gason pou marye, ou pa gen okenn santiman pou fi. Bagay sa. De menm tou pou Brown, si nou pa t gen chans rankontre, so kanmenm t ap gen yon moun nan vi l. Brown t ap. Men se pa kòmsi yon fi ke l t ap ye, mwen m pa, m toujou di sa, m pa kont yon moun ki fè l, men mwen menm, e nan ka pa m nan, li diferan. Kesyon pou tout nou toulède. Ni ou pa janm jwenn fi koz avè w, ni Brown ou pa janm jwenn gason koz avè w? Bien sûr. Si m di sa m bay manti, m jwenn sa. Bon, nou pa fè doub pakin. Ok, an nou avanse. E èske ou konn pran afè moun? Tankou kòmsi moun nan mete sa la, y ap chèche l, yo pa wè l. Non. Ou pa, ni ou pa janm pran afè Brown epi ou pa di l anyen? Non, m pa janm fè sa. Si m pran yon bagay cheri an, m di cheri m pran tèl bagay. Mwen ba w, mwen ba w nan, mwen ba w nan ban m yon ekspresyon vizaj la. E pa vre, si m bezwen yon bagay, m mande l li, li ban mwen l. Ok, pa gen pwoblèm. Ni ou tou Brown. Non. Ok, ann avanse, pa gen pwoblèm. Jiska prezan moun sa yo e moun ki sen, yo pa janm pran afè moun. Menm afè paran w ou pa janm pran. Afè paran m? Lè w te piti, bagay sa. Lè m te piti, tankou pou m pran l san l pa konnen? Non. Bon, m ka bezwen yon bagay, m mande manman m li oubyen m mande papa m li. Ah, bon edikasyon. Okontrè, m ka di se manman m ki dwe m. Ay, nan show Mamina, Mamina di l te konn vòlè papa l anpil. Paske lè m te timoun, m sonje yo te pote, m t ap sanble yon kòb lan yon bwat sekrè, yo pote kòb la lan men m, yo pa ban mwen l jiskaprezan la. Kòb la gen nenpòt konbyen tan deyò la? Kòb la ka gen yon 18 an deyò. Sa vle di ou ta yon ti kòb pa yon prete nan men w, w ap fè moun pou yo? Wi, e pa mwen ki konn pran pou yo, e yo k pran pou mwen. Ok. E ann avanse. Kounye a, manman papa m ap gade emisyon sa, lè l pral di, gade, gad figi l. Valè depans m fè nan ou. Bagay sa ap di wi. M ap fè l gade l menm, m ap di wi sa. Wi, yo pral di gad figi l, valè depans m fè nan ou. Gade kote w ye a la, e mwen k mete w chita byen gra, byen jòn. Kounye a la menm nan pou w ap fè m repwòch. E pa vre, gade jwe m ap jwe mes amours. Antoulèka fanatik yo, 2 moun sa yo 2 moun ki sen, yo pa janm pran afè pa yo, afè paran yo. Pa bliye nan show Mamina si w poko gade l al gade l, li te konn pran afè papa l anpil anpil anpil. Epi lè yo mande l li pa di anyen. Ok ann avanse e Èske nou asepte Jezi deja oubyen nou al legliz? Lè n pale de asepte Jezi kòmsi se nou konnen Dye sa lè n ap priye se Bondye nou priye nou pa kòmsi nou se yon kretyen anfèt. Mwen, ok, m fèt nan yon famiy kretyèn, so, lè ke m t ap viv ansanm avèk manman m, papa m, chak yo pral legliz, chak dimanch yo toujou ale ansanm avè m. M ka di ke, bon, byen ke m ka di, m pa ka di m deyò, m pa ka di m anndan. Ou anndan, ou nan mitan. So, bon, paske m pa sèvi lwa, m pa sèvi dyab, m pa kòmsi kont moun ki fè l, paske chak moun gen kwè nan sa kòmsi yo dwe kwè. Yo kwè nan sa ke yo vle. Donk lè w ap priye, se Bondye w priye? Wi, si m gon pwoblèm, se Bondye ke m ka rele. Paske se chemen sa a paran m te montre m, ou konprann? Men ou menm tou, Brown? Mwen, m kwè nan God la, wi. M pa renmen mo a non, m kwè nan God la, ou li di m yon lòt fason. Ok, mwen kwè nan Bondye wi, pase m ka di lontan, lontan lè m te Ayiti, lè m te nan klas primè, m te konn al legliz chak jou. Men imedyatman ke m te vin kite Tigwav, m te vin moute nan klas segondè m Pòtoprens, m pa t fè sa ankò jiskaske m kite peyi a. E pandan m Ozetazini an la, m ka di m al legliz 3, 4 fwa sèlman. 4 fwa. Ok. E nan nou toulède a, kiyès ki plis renmen lòt? Se sa m bezwen madanm mwen, ke l renmen m. Ou serye? M pa vin fè nou fè diskisyon la non. Èske w bon pa nan kè w pa nan mwen? Èske w serye? Wi, kiyès ki plis renmen? Bon, kounye a la, ban m kite nou diskite pou m wè kiyès ki plis renmen lòt. Kiyès ki plis degaje nou, ban m moun ki plis renmen lòt la. M plis renmen madanm mwen. M plis renmen w. Wi. Pwouve m sa. Pwouve m sa. E a pa bon non pwouve m sa. Wi. Oh, m plis renmen w, m plis renmen w. Mèsi. Bon, kesyon sa adrese a ou menm. Si w te fi, èske w t ap gen anpil gason nan vi w? Ok, m ap reponn yon ti kesyon sa trè senp. E si m te fi, m kwè ke m t ap diferan pa rapò avèk jan mwen Ayiti, jan mwen kòmsi yon bann timoun, kòmsi nan lari, kòmsi m ka di w san manman, san papa. Sa vle di, si m te fi, m pa t ap frekante nenpòt moun. Ok. Ni ou menm tou Jina, si w te gason tou, ou pa t ap gen anpil fanm? Si m pa t ap gen anpil fanm? Wi, si w te gason. Bon, m ka di non. Ou t ap gen yon sèl? Wi, paske m grandi nan yon fanmi, m leve, bon, m ka di manman papa m la aktyèlman la yo pral gen. Ou gen lè ap di yon bagay, men w ap plenn. Yo pral gen 29 an maryaj. Ok, manmi m papi m pral gen 29 an maryaj, so m grandi nan mitan yo. M panse ke m t ap diferan, m t ap pran bò kot papa m. Paske depi lè m fèt, m wè papa m se sèl manman m li gen, de menm pou manman m. Men cheri, si w te fi, si w te gason, w t ap panse diferan. E vre bon. Ok. Bon sa m pa konnen l. M wè Brown s on moun ki trè saj, ni ou menm tou w saj, men Brown, lè w ap gade Brown ou wè s on moun ki pi dou pase w. Kòmsi kiyès ki plis anmède lòt pou al nan relasyon bagay sa yo? Kiyès ki plis. Kiyès ki plis anmède lòt? Wi. Brown. Sa vle di dlo poze li pou pè. Wi. Sa vle di ou pa janm mande Regina? M pa di m pa konn mande, men li plis mande. Fò m di w, Si w pran yon fi, moun nan se madanm ou li ye. Se pa sè ou li ye, mezanmi. Ou pa mande, ou just pran afè w. Ou pa bay moun nan sèvis, san. Ou pa itilize zonbi. Non, bay moun nan sèvis. Ou natirèl. Wi. Bon, e Gina ki pou bay verite la, wi. Non, li pa itilize anyen. A vle di misye natirèl, misye bay bon sèvis. Wi. Bon. Pa gen pwoblèm non Gina. Kòm e ou k di l. Piga, pase m wè w mal, m wè kòmsi repons yo yon ti jan. Oh wi, se serye, si e te non m t ap di non. M wè yon ti jan ou monte pou reponn. Non, m di w wi, wi, se wi. Wi, tankou la lontan, tankou la lontan, m konn eseye tankou la make itilize ti bagay. Lè kòmsi la make m itilize l, li kraze m. Li kraze m tankou la make e. Fè plis tan. Lè m natirèl la, m pi nòmal. Ou pi bon. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m konnen nou toulède a, ou se yon aktè, se yon aktris. Èske, kesyon an m pa konnen kiyès k ap reponn anvan, èske nou vin nan sinema jis paske nou renmen l oubyen nou vin ladan pou nou fè kòb oubyen nou vin ladan kòm yon pwofesyon kèlkonk? Si m te vin nan sinema pou kòb, so m panse kote m ye jodi a la m pa t ap la. Non Gina sa a ke Kòmsi m travay di pou m fè a, m pa t ap fè l. Paske alepòk ke m te fèk parèt nan sinema a, pa t vrèman gen anyen serye. Deja nou pa gen sinema Ayiti. E se youn nan bagay m ta renmen ke, kòman m te ka di sa, gouvèneman travay sou li. E m espere ke yon jou, pou peyi an tounen jan l te ye oparavan. Jan peyi an t ap fonksyone nòmal, dyaspora rantre lè vakans, vin pran ti plezi yo, tou sa. So, m ta renmen kòmsi pou n gen sinema nan peyi nou, pou n kontinye pwodui, ok. So, pou n pa renmen, lè m te fèk nan sinema, pa t gen okenn espwa. Pa t gen lajan, potko gen afè YouTube. Te gen YouTube, wi, men si l te gen lajan, m pa t konnen. Ya, ou te ladan pa amou. Paske mwen menm, okontrè, se mwen ki te konn depanse. Ok, pou m jwe, pou m achte rad, pou m chak tounaj, pou ap peye kamyonèt, pou ap pase anpil mizè. Gen anpil nan nou la ki pase anpil, anpil, anpil mizè nan sinema. M pa ka di m te vin nan sinema. Si gen kòb la, ok, m ka manje yon moso pen, ok. So, men m pa t ladan l pou kòb. Ok. E ou menm, Brown? Mwen menm, mwen ka di depi piti, mwen renmen sinema. E depi lè m te Ayiti tou. Ya, li nan san w. Li nan san m. Men ou konnen, epòk lè sa yo, epòk lè sa yo pou moun kòmsi ta nan sinema, fòk ou ta bay gwo moun bagay sa yo. M pa t gen chans sa lè ke mwen t ap viv Ayiti. Lè ke mwen pati, mwen vin antre nan sinema an 2015. Lè m antre nan sinema, se ak pwòp kòb pa m kòmsi mwen envesti, mwen gon fim, mwen te, premye fim mwen te gen ki te sòti, ki te rele Moman Opòten. Menm ke fim sa m tante fim nan apre kèk ti rèv m te wè l te genyen. Apre sa, fim, apre sa, dezyèm fim ke mwen te achte nan men, mwen te achte fim sa, se te La Sorcière des Foyers. Fim sa, fim sa se fim pa m li ye, se fim pa m li te ye, se pwòp kòb mwen, se pwòp kòb mwen mwen te envesti, ki reyalize fim nan, bagay sa m te achte tout bagay. M te konn gade fim sa vrèman. Apre sa mwen te gen, apre sa mwen te, apre sa mwen te, mwen te gen yon feyton m te fè laba ki te rele La sœur de ma copine. Apre sa, mwen te gen yon feyton mwen te, mwen te gen yon feyton mwen te fè ki te rele Lavi New York. Lavi New York la, se mwen ki te, Lavi New York la, se mwen ki te reyalize l, bagay sa yo, m depanse ti kòb nou menm ke nou pa t antre anyen. Apre sa, ane pase yo, mwen te gen yon feyton ki te sòti, feyton ki te rele, ki non feyton an cheri? M gentan bliye non. Liaison Impossible. Liaison Impossible la, m te depanse on bon kou kòb nan Liaison Impossible la, m fè yon defisi total, m pa rantre yon goud. Lè fini m gen yon feyton ankò ki te rele Rencontre Fatale, fim sa m te lage chak madanm mwen an tout bagay sa yo. E sinema, e sinema se yon bagay ke m renmen, men kòmsi e kote m ap viv la, nou ti jan kòmsi enposib. Ou gentan konnen. Ya, enposib pou mwen, tankou la e m ka reyalize tout bagay sa, m ka reyalize, m ka fè tout bagay nèt. Men kòmsi tankou la, kòm la ke laba, kòm la ke pou jwenn yon team, kòmsi li vrèman difisil, paske ou konnen kòmsi moun ap travay, l ap fè kòb li, e pa kòmsi tankou la, kòm la ke kite kòb li, l ap fè kòmsi pou l fè yon bagay ki p ap rapòte l anyen. Sinema se yon bagay m ka di w, m ka di w ki nan san m. Ya. Ok, e lè w poste yon videyo sou entènèt la, e kisa ki plis enterese w lè fanatik yo? Èske kòmsi Èske se kòmantè yo oubyen view yo? Kisa ki plis enterese w? Lè m poste yon videyo, views la enterese m, e kòmantè a enterese m tou. E sa m ka di konsa ke views la enterese m, sa se m wè tankou la anpil moun ki gade, sa vle di ke l enterese yo. E lè moun nan fè kòmantè a tou, sa vle di kòmsi li twouve l nan sa l ap gade a. Ou ka di sa Brown di an, e se kòmsi ou t ap bay menm repons lan. Kisa w ap di fanatik yo pa rapò lè yo fè yon kòmantè, swa movèz oubyen yon bon kòmantè, oubyen view ou jwenn lè w poste yon videyo? Kisa w ap di fanatik yo? Bon, fòk anpil moun konn sa, nan tout sa w ap fè w ap toujou jwenn kritik. Ok, nan tout sa ke w ap fè, sitou lè ke w se yon atis. Kit kòmantè an se yon bon kòmantè, bon, li fè m plezi. Men li yon vye kòmantè tou, si se yon bagay kòmsi pou ki fè m ramase pye m, oubyen pou m chanje de seri de bagay, mwen fè l. Kòmantè negatif yo rann, kòmsi rann ou plis avanse. Ou konprann? So, mwen menm sa ke m ap di, e fanatik yo, lè ke kòmsi yon aktè oubyen yon aktris pwodui yon bagay pote pou nou, li fè anpil sakrifis pou sa. Olye de kòmantè negatif lan, m ta swete kòmsi pou n reflechi, pou n plis ankouraje aktè lan, aktris la, paske li fè anpil, anpil, anpil sakrifis. Domèn nan pa fasil, ok, gen anpil sakrifis pou fèt kòmsi pou n rive kote nou ye an la. Ok. Ki rimè kòmsi ki fèt sou relasyon nou, kòmsi ki fè, kòmsi ki fèt sou relasyon nou sou entènèt la, epi ki fè yon efè sou relasyon nou? Kòmsi nou pa di, nou pa jere sa. Pa egzanp, ou renmen avèk Brown la, epi yo di yon bagay mal de ou, epi nou pa jere ke se entènèt la k ap pale, epi li fè yon enpak sou relasyon nou. Pa gen okenn rimè non. Niki, m ap pote yon ti presizyon sou sa m t ap pale talè a konsènan de kòmantè yo. Dèfwa, dèfwa gen de fanatik, gen de moun kòmsi tankou la ki konn gen yon pwoblèm pèsonèl avè w ke w pa konn, ke ou menm ke w pa konnen. Lè w lage yon videyo, lè w lage yon videyo, li fè yon kòmantè, li di yon bagay, e pa yon kòmantè l fè non, kòmsi tankou la, li ekri yon bagay anba videyo a kòmsi tankou la pou ki deranje w. Ya. Ok, men m ap pale kòmsi de relasyon nou. Pa egzanp, yon moun gen dwa di, ah, m te wè Jina avèk tèl nèg, oubyen m te wè Brown avèk yon fi. Kòmsi nou menm ki tande sa sou entènèt la, nou pa jere sa kòmsi vi prive nou, nou bay tèt nou pwoblèm de sa nou tande moun ap di. Pa gon rimè. Non. Pa gon rimè cheri. Pa janm gen moun ki pale mal de relasyon nou, tout bagay ok. Non. Ok. E anvan nou antre nan lòt pati yo, e ou konnen gen moun nan Sendomeng lan k ap mal viv. Anpil anpil. Ayisyen, Ayisyèn k ap mal viv. Ni Sendomeng tou. Kisa nou ka di moun sa yo? Pase nou ka, m ka di ke e nou gen kèk ti konesans avanse, konsa tou, menm si w pa t gen yon konesans avanse, gen de konsèy ou ba yon moun, li pa t atann de sa, epi li aranje l. Ki konsèy nou ka bay moun sa pou l fè yon ti biznis oubyen pou l antre, pou l gen yon bagay nan men l pou l fonksyone? Bon, lè ke kòmsi ou fenk vini nan peyi an, bagay yo kòmsi vrèman difisil. Anpil moun konn sa. Sendomeng, ou te mèt te gen ti mwayen, so lè ke ou gen kòb la nan men w, ou annik chanje kòb la, depi ou chanje l, li disparèt. Depi lè w Ayiti ou di 100 dola pral fè yon mwa Sendomeng. Hein? Ou te panse 100 dola pral fè yon mwa makèt. Wi, m panse 100 dola pral fè m yon mwa makèt, 2 mwa makèt. Epi se lè w vin wè 100 dola pa menm ka menm fè w 2 jou menm. Ah, mwen menm m te konn di sa, m te konn di, ah, lè m Ayiti, m kite Ayiti, m vin Sendomeng, 100 dola ap fè m yon mwa makèt, 2 mwa, m p ap nan mizè. Mwen menm, E poutan. M te ka di yon jèn ki bezwen yon vi miyò, m pa t ap janm konseye yon jèn kòmsi vin Sendomeng. Kòmsi ki panse li pral vin chèche yon vi miyò, Si l pa gen yon, si l pa gen yon bakòp. Pase. Paske gen moun ki kòmsi konn montre ap byen pase, e pa vre. E pa vre ditou. Ou konprann? Paske bagay yo pa vrèman fasil. Men pa rapò de sitiyasyon peyi an, so, fò yo jwenn yon kote pou yo abrite yo, ou pa konprann, pou yo jwenn ti sekirite an. Men sa ke m ka di, gen anpil mwayen yon jèn ka anplwaye pou l fè biznis. Men ou pa fò bay yo, ou pa konnen ladan yo te ka site kèk, paske yo ta anvi konnen. Bon, m sou entènèt la, m wè gen moun konn ap pale de seri de aplikasyon, bagay sa yo, ki ka fè w fè kòb pa jou, tout sa. So, eseye chache, paske entènèt lan, mond lan vin evolye. Gen anpil bagay ke ou ka itilize, gen ti rad la, ti bagay ou ka achte, ou vann. Bagay sa, paske tout moun ki te kòmanse nan yon biznis, ki vin agrandi biznis yo, yo te kòmanse piti. Ou te mèt gen 100 dola, olye kòmsi pou pran 100 dola sa w al nan klèb avè l, pou w al bwè, pou bagay, prefere kòmsi ou kòmanse yon ti bagay. Ou konprann, menm si ou kòmanse rantre 5 goud, men 5 goud sa ap itil ou. So, men pa panse ke w ap vin Sendomeng touswit. M pa di ke w p ap evolye, w p ap fè siksè non. Paske depi ke ou vini la, ou chèche ti bagay, plen bagay ou ka aprann. Ok, plen bagay ou ka aprann, chèche konesans mete nan tèt nou. Epi tou pou nou travay di, pou nou reyalize rèv nou, pou nou rive kote nou vle rive a. Ya, e pou ou menm Brown, ou genlè gon bagay ou t ap di yo? Mwen menm kon moun nan pale, m toujou pale, m toujou pale, m toujou bay verite e m toujou pale reyèl. E lè m ap gade kòmsi tankou la e ak eksperyans mwen, tankou la e m t ap viv Ayiti, m t ap viv Ayiti e aktyèlman la e m ap viv Ozetazini e kounya la e mwen de pasaj Sendomeng la e gen de moun kòm e gen de moun e gen de moun gen de moun kòmsi m ka di kòmsi tankou la e whatever kòmsi whatever kòmsi tankou la sa w ta sa w ta di a li pa ka fè anyen moun li pa ka fè li pa ka fè anyen pou moun nan sitou kòmsi on egzanp la on egzanp la On moun la e on moun la ki ap viv e ki e ki ap viv Ayiti la, ki konsèy ou ka ba li la pou vi l e pou vi l amelyore? Non. Whatever konsèy ou ba li a, vi l e vi l p ap janm ka amelyore paske moun nan ap viv e moun nan ap viv nan yon peyi e nan e nan nan peyi nan peyi nan e nan peyi ki ap fè bak ki ap fè bak konsa. Sa moun nan ka fè? Yeah. Moun nan pa ka fè anyen. Ok. Pou m korije na de sa l ap di yo, e pou nou menm ki Sendomeng lan, ban m tou fè mesaj sa pase pou nou. Nou gen LJP Shop, li se youn nan, e m te ka di, kijan yo di sa, yon konpayi ki aprann moun fè cheve. Donk, ou gen dwa al aprann fè cheve nan LJP Shop, li nan Coral Mall ki nan San Isidro a. Ou ka al aprann fè cheve, epi ou menm ou ka gen pwòp konpayi pa w, w ap aprann lòt moun fè tou, epi konsa tou lè w fè cheve a ou ka fè cheve met nan tèt ou, epi an menm tan ou ka vann cheve pou moun yo anvayi LJP Shop nan Coral Mall ki nan San Isidro a. Donk, e nou pral tèmine avèk pati sa e pou nou pran lòt pati ki pi funny an. Anvan m rive nan pati, kiyès ki koze avèk lòt anfan? Brown. Brown? Ou te fasil? Non. M te fasil? Non. E konbyen tan ou te pran pou reponn Brown? Konbyen tan? M te pran yon bon ti tan wi. Ou te pran yon mwa? Plis ke sa. Oh, ou gen lafwa Brown. Antoulèka, èske ou sonje tout sa Brown te di w yo? Wi. Ou sonje lè l t ap koze avè w wi? Anben oke, nan pati sa ou pral di, ou pral rekoze a Brown, ou pral di tout, ou pral di Brown tout sa l te di w yo kounya. Ok nap vini talè nap pran poz nap vini talè. I love the chase and the hunt and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Nikki. Rete. Wi, Nikki. Sa w gen kè kontan konsa, pitit? Mezanmi! Si w te fi, ou kwè e konsa w t ap ye vre? E fò w met tete tou. Antoulèka guys, so nou gen Brown la ki jwe wòl fi a kounya. Donk tout sa li te di Gina lè l t ap koze avè l la, Gina pral remèt tout nan kò sa Gina. Donk fò w fè fyète nou wi, fò w pa twò fasil tou non. Fò w pa twò fasil. Kounya n ap tann Gina k ap avanse, n ap tann Gina k ap avanse. Gina ap avanse. Mesye Gina l ap avanse sou fi a. Sa k gen la? Oh. Sa k ap fèt la? Shirley sa e sè w oubyen kouzin ou? Ou wè misye ap fè m ri. Kounye a la Gina pral mete tòk sou Sou Brown la, madmwazèl Brown, pase tout sa Brown te di w yo, Lage tout nan kòdèt li la Jena, pase e sa moun yo ap tann. M ap tande kounya. M kontan wi paske w te patisipe nan fim nan. Ki fim sa w ap pale la pitit? Ti foto te lage sou gwoup la vrèman sexy wi. Ya, ou te gentan wè m sexy? Ou gen tansyon? Oh, pa mwen pitit. Di m non, ou gen mennaj? Deja m konn ap wè w ap poste yon jenòm. Nèg sa pa sanble w men ou merite mieux que ça. Sa w di? Sa vle di pou m pase li? E dat m ap koze ansanm avè w, ou pa poze m kesyon si m ap renmen wi ou non. M ap panse pou ou. W ap panse pou mwen, kòman w ap panse pou mwen? Wè ban m di w yon bagay. Wè demen se m ap vwayaje. Si w kite m mete pwent pye m nan avyon an, m ap tou bloke w, m p ap nan pale avè w ankò. Ou dakò wi ou non? Ebyen ok cheri. Ebyen kounya la, blonde a, kounya la bo nou. Bon, fè bo a nòmal, fè bo a nòmal. Mezanmi, mezanmi. Tete yo genlè pa pou li non. Ok, antoulèka guys, so se pati sa m konnen li trè funny, nou t ap tann li. W ap fè yon ti defile pou moun yo ankò Brown? Ban mwen kòman bòbòt la ye. Ti wap sere bòbòt la. Ou twò cho pitit. Ban mwen bòbòt la. Ah pitit, ou twò cho pitit. Tann lè nou marye. Twò cho pitit. Tann lè nou marye. Ban mwen bòbòt la sèl gwo. M ap kite la pou degoutan pitit. Brown, tande poko ale non Brown. Èske konsa w te koze avè l? Jan l sot koze a. Enpe. Li fon ti bagay, li fon ti efò. Antoulèka guys, so se la nou rete avèk show a. Rete branche pou lòt show. Jida te jwe wòl li a byen. E Brown jwe wòl li a byen. Donk mèsi Brown, mèsi Jina. Vin kite yon dènye mesaj e sou ki platfòm y ap jwenn nou paske nou chak gen platfòm tou. Jina kite yon mesaj pou moun yo oubyen èske w te jwe byen e pou nou kapab tèmine. M ap di mèsi avèk tout fanatik ki te pran le tan pou te gade ti show sa. Sa fè m anpil plezi e mèsi avèk tout fanatik ki toujou la pou sipòte mwen, ki te deja abòne ansanm ak chanèl Gina Fans lan, ou menm ki potko fè sa, pase sou chanèl Gina Fans lan pou nou ban m love lan. M ap renmen sa anpil anpil. Abòne epi toujou pataje ti video. Mwen menm antanke aktris paw la map toujou la poum fè nou plezi poum pase strès nou. Dakò mes amours ret branche pou yon lòt nouvo show sou chanèl Nicky Tube la. Film. Brown. M konnen fanatik yo gen lontan yo pa wè m, m ap di yo mèt poze yo. Mwen gen pou m tounen, mwen gen pou m tounen tou fe tou flam avèk yon bèl pwojè. E m pral lage, e m pral lage, e m pral kòmanse lage, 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 lage kèk prank la, n ap jwenn, n ap jwenn, n ap jwenn, n ap jwenn prank sa sou chanèl YouTube mwen an ki se, ki se Brown Fòkè. Jan m wè w ap bay la, pinga w pran bòbòt nèg la non. Non, li p ap pran m. M ap di fanatik yo, m ap di fanatik yo konsa ke m pral kòmanse lage kèk prank la, n ap jwenn yo sou chanèl mwen an ki se, Brown Fòkè. Ki se Brown Fòkè, abòne a chanèl la. E m ap di nou, se te yon reyèl plezi. Lage, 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 lage. Fòk Virginia fòk nou marye anvan. Ou pa ka mande pou pran l kounya. Li gen règ li, li gen règ li Gina, li gen règ li. Li gen règ li. Antoulèka guys, so mèsi, mèsi. Nou kontan paske ou te rete ap gade show a. Donk rete branche pou yon lòt show. N ap vini pi rèd toujou. Mèsi.